Premye moun nan se Kadilak ansanm avèk Bedjine ki te soti yon gwo bout tonton mizik, e mizik sa kòmanse fè chemen li, kòmanse fè siksè. Ki te rive ale nan emisyon Guy Wewe, e lè yo te rive Guy Wewe te di ke li pa konnen Bedjine. Sa te vrèman bay Bedjine pwoblèm, etanke yon atis ayisyèn k ap fè aktyalite nan etchenmay lan, Guy Wewe di li pa konnen, sa te vrèman bay Bedjine pwoblèm. Guy Wewe te menm arive di ke Kadilak toujou ap pran atis ki pa gen non pou l fè mizik ansanm avè yo. Mwen pa fin apresye sa paske fòk se moun ki pako gen gwo tit. Se moun sa yo, yo gen talan, se avè yo pou yo fonksyone, pou yo kapab arive nan etchenmay la menm jan avèk tout lòt moun. Mwen menm tou sa ap ban m pwoblèm di fè ke Guy Wewe te di sa. Dezyèm moun nan se Mechans-T avèk Blaze One ki te nan yon gwo bif akoz Blaze One li menm li te di ke li pral fè rezime ane 2020 an, sètadi li pral ekri yon mizik pou li fè rezime ane 2020 an. Se nan menm moman tou, Mechans-T te gentan di ke li pral fè yon mizik pou l fè rezime ane 2020 an. Pou rezon sa, Mechans-T ekri sou kont li de seri de pawòl, ensi ke Blaze One te ekri sou kont li de seri de pawòl, sètadi yo toulède a te vin sanse gen menm objektif, men se Blaze One ki te di sa avan, apre sa Mechans-T vin di ke li pral fè rezime a tou. E Blaze One te di ke depi yo li gen yon pwojè, yo gentan te gentan genyen l tou. Pil pawòl. Si nou ale sou kont Instagram yo, sou kont Twitter yo, nou kapab wè sa yo ekri a. Pou videyo a pa twò long, se sa fè m pa poste yo pou nou. Sètadi te gen yon gwo bif ant Mechans-T avèk Blaze One. Nou genyen Kolonèl, li menm li te prezante atis nou an ki se Rutshelle etanke madanm li. E Rutshelle te byen apresye Kolonèl. Gon ti bout videyo te fè tout dan Rutshelle te deyò. Sètadi Kolonèl li menm li te prezante Rutshelle kòm madanm li. Nou konnen te gen 2 dansè, Nancy avèk Sébastien ki te mouri. Yo te fè konnen ke se te Misty Jean ki te lakoz lanmò 2 jèn sa yo. Aprè tout sa k te pase, yo te vin wè ke Misty Jean se pa t li menm ki te lakoz tout bagay sa yo te pase. Sètadi zen sa te fè gwo hit sou kont rezo yo. Sètadi yo te fè konnen ke se Misty Jean ki te rann ke 2 mesye dam sa yo te arive mouri. Nou gen Chichi avèk Wendy, kote 2 moun sa yo te gentan ap viv ansanm, te vin gon ensidan rive moun sa yo, kote ke Wendy te vin malad jiskaske l te fou, men piblik lan te fè konnen ke yon mesye ki te fè konnen ke se te Chichi ki t ap manje Wendy, sa te fè anpil hit nan etchenmay la, nan sosyete a, sètadi yo te fè konnen ke se te Chichi ki t ap manje Wendy. Sa te fè anpil pwoblèm, sa te bay anpil traka nan etchenmay la, sitou se te Wendy e Chichi. Nou genyen Fednaelle avèk Strong, Diri Cardo Nelson. Toujou gen ti difikilte sitou nan etchenmay la sou rezo yo kote ke 2 moun sa yo pa janm kapab alèz jiskaske ke yo fè konnen e se Jenny Queen ki lakòz tout bagay sa yo Strong e Fednaelle. Strong li menm te arive joure Fednaelle, BOUZEN, sou entènèt la. Sa te fè anpil pwoblèm, sa te fè anpil aktyalite sou rezo yo. Sètadi Strong te joure Fednaelle, BOUZEN. Nou genyen yon ti dam li menm ki te rive ale nan relasyon avèk yon sitwayen lakay li sou yon chèz, sètadi sa te fè anpil aktyalite jiskaske ti dam lan te di men sesi, men sela, li menm li te rive nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon mesye sou yon chèz nan lakou lakay li, sa te fè anpil pawòl sou rezo sosyo yo, sètadi ti dam sa li menm pawòl li yo, sa li t ap fè a te fè anpil hit nan rezo sosyo yo, sètadi ti dam ki te nan relasyon avèk ti gason sou chèz nan lakou an. Nou gon ti dam ki rele Siwisly, li menm videyo devan l lan te pran lari, tout moun te bay ti dam sa tò, men nan aprè li te vin moute live li, li te fè konnen se atravè bagay sa yo li kapab peye bil li, machin li, manje l, fè tout sa l gen bezwen. Sètadi se yon bagay li fè li menm, depi w bezwen wè sesi, wè sela, w ap jis voye kòb ba li, ensi ke l ap voye l ba ou. Sètadi bagay sa te fè anpil hit nan rezo sosyo yo, sètadi ti dam sa li menm te fè konnen ke se atravè bagay sa yo li viv, sètadi li vann kò l pou l kapab viv. Nou genyen Mikaben, li menm li arive marye ak yon fanm, m kapab di nan figi Annie Alerte, paske tout moun te konnen se Annie Alerte ki mennaj li oubyen ki madanm li. Se rete nou rete, nou wè Mikaben marye avèk yon lòt fi nan vizaj Annie Alerte. Mwen espere ke yo te kite, yo te kite li vin marye avèk dam sa. Men tout moun te gentan konnen se avèk Annie Alerte l ap marye, paske tout moun te konnen se avè l li te ye. Sa te fè anpil aktyalite lè yo tande Mikaben marye avèk yon lòt fi. Ke tout moun konnen ke li te fè yon mizik ki di Je vivrai. Li menm li te ale nan emisyon Guy Wewe, li t ale nan emisyon Rigolo, Rigolo te fè l kouche pou l te kapab konnen èske fanm Alagita se yon gason oubyen se yon fanm. Sa te fè anpil hit nan etchenmay la ensi ke sou tout rezo yo. Ensi ke fanm Alagita li menm, li te fè konnen ke lè l gen sansasyon se tèt li li satisfè pou kò l, etanke li te fè konnen ke se yon kretyèn li ye. Men lè l bezwen satisfè se kò l li bay, m kapab di dwèt, ok. Sa te fè anpil pawòl anpil sou rezo yo. Nou genyen Blondedy Duperfect, sa li menm, li te fè anpil, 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 anpil aktyalite nan etchenmay la, nan rezo yo. Sètadi, nou konnen ke Blondedy li menm, li te fè yon mizik ansanm avèk Duperfect pou ou an, se depi lè sa, rezo yo cho avèk Blondedy Ferdinand. Yo fè konnen ke Blondedy ansanm avèk Duperfect, se sa k fè mesye Yves oubyen mari Blondedy an kite l. Anpil moun pa dakò relasyon akoz yo di Duperfect se yon timoun. Sa te fè anpil pawòl anpil sou rezo sosyo yo, mes amours. Nou gen Mazora li menm, li te fè konnen ke lè Winchelle te fiyanse an, li te di ke Winchelle sa fè 5 nèg ke li pase nan vi l ki ba l bag, li fèk kontinye ap pran bag, sètadi li te di ke Winchelle gen pou l pase nèg tankou fouk kilòt. Bagay la te pran rezo sosyo yo pou kò yo jiskaske nan aprè lè Winchelle te fin fiyanse an, yo te di ke mari Winchelle la gentan kite l, sètadi gen moun ki di bouch Mazora te madichonnen Winchelle, se sa k fè l pa ko janm kapab gen yon nèg pou li marye. Sa te fè anpil aktyalite nan rezo sosyo yo, mes amours. Ebyen, se te tout ti zen sa yo mwen te pote pou nou ki te pase nan ane 2020 an. Gen ankò wi, men m pote sa yo sèlman pou nou, mes amours.